Bonjour, bonsoir, fanmi, zanmi, nan minit sa a ke jodi a nou vin pale avèk tout fanmi nou yo konsènan anpil kesyon ke y ap poze mwen konsènan de antrepriz sa a ki se TLC, ke nou tout konnen, m t ap pale diran kèlke jou konsènan de TLC. Kesyon yo poze avè m, kòman yon moun kapab fè lajan nan TLC? Kòman yon moun kapab fè lajan nan TLC? Ou menm k ap swiv ansanm avèk mwen, nou kòmanse pale. Moun nan di m li tande y ap pale, gen moun ki kapab fè anpil kòb nan TLC. Mwen menm, m ap sensè ansanm avèk nou. Menm jan w al nan yon antrepriz, w ap travay, patwon an ap chofe dèyè w, ou menm ou gen yon tip de motivasyon ke pou fè. Hein? Ou gen yon tip de motivasyon, ou motive w dabò, epi ou ale, epi w ap avanse. Si w vle siksè, sa w fè? Ou efòse w, ou mete estrateji pou w fè siksè. Ou p ap kouche di jou a landemen pou arive fè siksè, non. Men nan minit sa m ap pale ansanm avè w la, m ap konseye w, wi, ou kapab fè kòb ou tande yo di an. Ou kapab fè l, sa depandamman de ou menm. Jodi a, mwen menm, antanke fanmi w, zanmi w, frè w, sè w, konpatriyòt an swa, mwen di nou, avèk tout franchiz ke Letènèl bon mwen, Merci, hermano Jesús. Muchas gracias, muchas gracias, mi hermano. En el nombre del Señor, que Dios te bendiga. E mwen kontan pou m di nou sa aprèmidi an, avèk tout franchiz mwen, san krent e san pè pou m di nou sa. Ou kapab fè l. Anvan nou kòmanse, n ap di yon lòt, n ap salye tout moun k ap monte anba live lan e sila yo ki pa ankò monte, nou di bonjour. Ok? E gen anpil moun k ap poze kesyon sou TLC. TLC nou defini li konsa, li di se totalman lavi chanje. Men, kòman ou kapab fè plis ke 6000 dola nan yon mwa nan TLC. Men, nan TLC, ou genyen plis de 45 pwodui. Plis de 45 pwodui. Ann gade, m ap ba nou youn ke m toujou pale de li, ki se Yasote. Yasote, nan 5 jou, li kapab fè w pèdi 5 liv. Si ou menm ki bezwen pèdi pwa. N ap pale de pwodui sa. Epi, gen pwodui pou fè w bese, gen pwodui tou ki pou ba ou pwa. Si w ap genyen pou desann, ou genyen tou pou ogmante. Pwodui, nou gen pwodui tou pou cheve. Ou menm ki gen bò tèt ou kale, tankou bò tèt mwen, wè byen, ou kapab pran pwodui sa a, ou sèvi avè l, epi li fè w cheve w pouse. Nou gen cheve tou pou fè zong pouse, moun ki bezwen zong long yo. Sa se pwodui ke ou kapab sèvi avè l nan TLC. M ap di nou sa, e pwodui yo, yo vrèman efikas, men nou pral di yon lòt dezyèm fason tou. N ap gade nan moman la la, pifò atis ki konn manyen lajan rantre nan TLC. M p ap fè pèsonalite, men si m t ap fè, m t ap fè pèsonalite kèk atis ayisyen ki nan TLC, ki konn manyen lajan, yo wè l bon. Nan moman la a, se pa lòt bagay, se chèche dèske pa kapab gen konsè, pa ka gen lòt bagay pou yo chante, pou yo fè lajan, men yo wè l jije bon pou yo rantre la. M kwè genyen, selon, depandamman de anbisyon yo, yo kapab pa tounen chante ankò. M di sa, ou kapab pa tounen chante ankò, paske y ap fè lajan. Men, ann serye, tout sa ou bezwen fè, ou dwe mete yon tip de devouman, n ap pale la de TLC, Total Life Changes. La, mezanmi, fanmi, dezyèm fason nou genyen nan, nou te kab di yon lòt medikaman, pwodui nou genyen ki se Nutrabus, Nutrabos, an anglè Nutrabos. Nutrabos la, se yon miltivitamin ki trè efikas. Wè, ki vrèman efikas. Si ou bwè yon kiyè oubyen yon ti bouchon nan Nutrabus lan, kòrèkteman frè m, sè m, zanmi m, ou gentan pran vitamin pou yon pla de fwi. Moun ki konnen sa byen an, salad lan, salad ou itilize koktèl lan, nou, m ka bay plizyè tip de langaj pou konprann mwen. Yon ti bouchon w pran, ou gentan fè konesans avèk yon pla de fwi nan Nutrabus lan. Nutrabus, e se an anglè li ye, mezanmi. M ap di nou sa klè, li vrèman efikas. Ou kapab itilize l, ou kapab bwè li. Men, nou gen anpil lòt pwodui ki gen anpil moun ap pale de yo konsènan de TLC. Anpil moun ap pale de yo. Ou menm k ap viv nan moman sa, ou kapab itilize pwodui a. Non sèlman li ba ou opòtinite de itilize pwodui yo, Men, sa ka plis enpòtan, sa k plis enpòtan e enteresan, se kòman m kapab chèche tou m fè lajan. Li enpòtan anpil, li enteresan, se lè ou lanse pwòp biznis ou nan TLC. Lè w lanse pwòp biznis ou nan TLC, ou gen 150 lokal ki ouvri dan lemond, nan 150 peyi. Tande byen wi, lè ou ouvri pwòp biznis ou, ou gen 150 lokal. Ou pa bezwen mache pou al ouvri yo, yo tou ouvri. W ap dòmi, yo ouvri. Moun nan nesesite a, l ap sèlman monte sou website ou, epi li monte, li achte. Lè l monte sou website lan, l ap ouvri l epi pou l achte, mezanmi, la a, m pa bezwen di w. Ou gentan gen yon avantaj pandan w ap dòmi an. Ann kite sa la, ann avanse. Lè ke ou genyen l nan mond lan, 150 peyi ki ouvri, san ou pa bezwen deplase. La a, kapab fonksyone, konpayi an, chak grenn pwodui yon moun achte, li fè w kado 20 dola, 20 dola, 20 dola, m site l fò, paske li fè w kado 20 dola. 20 dola sa a, li fè w kado a, se paske moun sa ou pale avè l se swa, moun, li fè w kado l sou website ou a, lè ke moun nan achte l. Men chak moun ou pale avè l sou li arive achte l sou website ou a, sa fè ou ka achte pwodui nan konpayi an, depandamman de tip de pwodui moun nan achte a. Depandamman tou kantite de pwodui moun nan achte a. E pa 20 dola sèlman ou ka ganye. Si moun nan achte 5, l achte 10, m pa bezwen di w anyen la. La a, ou kapab reflechi. E ou, apre w fin gen kado la, chak moun ou pale avè l, yo peye w 20 dola, rive sou sa. E si ou ta genyen 10, lè ke ou gen pwòp biznis ou nan TLC, ou genyen, yon moun ka achte yon grenn, ou gen 20. E si ou ta gen 5, si ou ta gen 10? E pandan mwa a tou, ou vin genyen 10 moun ki toujou ap achte sou website ou a. M pa bezwen di w kisa w ap vin genyen la. M pa bezwen di w tou konbyen kòb ou kapab fè nan mwa. Epi, pou kosyon ke w ap jwenn. Afè ti kòb sa n ap mande m si nou ka genyen an, sa s on jwèt. Sa s on jwèt. Aprè, lè m avanse pi lwen, m ap di nou konbyen mwa ke m genyen. E konbyen jou? M p ap di mwa non, konbyen jou ke m genyen nan TLC. TLC. TLC, mezanmi, fanmi, nou konnen sa byen, nan yon mwa, ke ou kapab gen kòb sa, ki se 6000 dola. Lè chak jou ou vann pou 200 dola, w ap fè sa ki rele 6000 dola chèch plis bonis. Men, sa depandaman de ou menm kòman w travay, kòman ou òganize w, kòman ou avanse nan biznis ou. Gen estrateji. Estrateji an se pale avèk moun. Estrateji an se fè biznis ou mache. En kòman w fè l? Ok. Ou kapab pale avèk moun tou, wè byen. E si moun nan achte sou website ou a, w ap kapab gen sa. Y ap kapab fè w kado. E kesyon sa, m ap di, m ap reponn li kounye a. Mwen pral reponn kesyon an. Ou kapab fè kòb lan. Wi. Ou kapab fè kòb lan. Men, ou kapab fè kòb la ankò. Plis pase sa. Sa pral depan de ou menm. Sa pral depan ou menm. Ou ka fè plis pase sa. Depandamman de talan ke ou genyen. Gen moun ki sitèlman konn biznis deja. Moun ki konn itilize ti biznis kenkayri yo, yo konn sa trè byen. Yo kapab fè plis pase sa. Travay la, li depan de ou menm. Se ou menm ki aktè a. Ok. Li mèt Ou kapab fè li lakay ou. Men sa k bèl la wi, ou kapab fè li lakay ou, ou kapab rete avèk fanmi ou, avèk pitit ou, ou kapab ba yo tout tan w. Epi biznis ou ap fonksyone. L ap fonksyone online marketing multi-nivel. La, se la ou kapab avanse. Konstate, mwen menm ou menm k ap viv jodi an, Se okazyon pou nou itilize biznis. Nan tan lontan, pou te gen yon website, ou te bezwen anpil, anpil lajan pou te fè l. Men, alèd de TLC aktyèl, ou fè, ou gen website ou a, gratis. Yo fè w kado l. Men pou fè l aktyèlman la, w ap bezwen 2002 dola. Men ou fè gen l gratis. Se moman an. Gras a covid lan, covid lan fè mal, li fè byen. Gen anpil moun ki pa t ap kapab genyen, egal mwen menm, m pa t ap kapab genyen yon website. Aktyèlman la m genyen l. Pa la gras de Dye. Mwen genyen l, e ankò, pa gras de TLC, konpayi sa. M ap di w sa, kesyon sa, mwen reponn ni klè. Mwen di wi, sa ap depan de ou menm, kòman w travay, kòman w wè sitiyasyon an, kòman ou itilize l. Sa vrèman, absoliman klè pou tout moun. Ok, lè w pale avèk yon moun, ou fè moun nan rantre nan TLC, epi, wè byen, moun nan kapab vin yon manb. W ap touche. E w ap touche pou sa. E l ap, y ap peye w. Moun nan pou moun nan vin lanse pwòp biznis pa l. Kounye a ou vin genyen ou menm menm, mwen menm aktyèlman la m vin genyen pwòp òganizasyon, m vin gen team mwen, m ap site, m kapab pa di nou men konbyen moun mwen genyen, men si n ap konstate n ap wè konbyen m kòmanse genyen. E nan òganizasyon m lan, mwen gen moun Sendomeng, Ayiti, Ajantin, Sen Maten, epi Brezil, Chile, plis mwen menm. Plis mwen menm. Men, mwen jwenn yon kosyon. Mwen jwenn yon kado sou chak moun sa yo. E pa kòb moun yo non. Yo fè m yon kado. La a, ann konstate, ou menm k ap viv, ou ka fè plis pase mwen menm. Mwen menm, m pa gen anpil moun. Ou wè, si m ap konstate la, m gen yon nonb de 7. Konstate, si m gen yon nonb de 7, e m genyen zanmi m k ap vini, hein, lè yo wè m kòmanse bèl ti nèg, yo kòmanse ap pale avè m, fò m kapab di yo kot sous lan ye, pou yo al pwize tou. E non sèlman sa tou, fòk m ede yo nan chemen an, pou yo kapab avanse. Fòk m kapab di yo sa. Men genyen mwen di sa, yo pase m nan jwèt. Yo pase m nan jwèt. Men m ap travay darachpye pou chanjman fèt pi byen. E m kòmanse wè l. M kòmanse wè chanjman an. M kòmanse wè l. Lè m kòmanse wè l konsa, sa sèlman, ou wè chenèt mwen an, lòt semèn nan l ap vin pi laj. Mwen konstate, mwen di nou sa, avèk kè kontan, ou, la a pa gen pèdi. Mwen te enskri avèk yon nonb dajan, men kounye a, m pa egrèt lajan ke m te depanse a. Lè nou di enskri an, se yon envestisman ou fè. Ou envesti. Lajan w nan toujou la. Paske yo ou genyen yon biznis. Biznis pa w. Yon biznis, pitit an pitit, ap toujou la. Depi ke konpayi an egziste, l ap toujou la. Kòb ou a p ap tonbe. Paske pitit ou ap benefisye l. Sa se yon lòt bagay ke mwen renmen. Nan, si gen yon moun ki ta renmen vini ladan l, mwen gen yon mwa sèlman. Yon mwa. Men mwa pa ko fini non, jodi a nou 25 konsa. Li pa ko fini. M konte yon mwa. M gen ladan l. M kòmanse ri. Bagay la pa yon jwèt, se met devouman, pale ak moun, travay, pale ak moun sou entènèt, sou Instagram, paske ou gen yon telefòn nan men w, ou gen yon tablèt, ou gen yon laptap, kèlkiseswa tip de machin ke ou itilize a, ou kapab travay avè l. Ou sou rezo sosyo a, ou dwe fè rezo sosyo a travay. Non sèlman ou bezwen l pou tèt, men ou bezwen l tou pou pòch. Hein? Ou bezwen l tou pou sante mantal, ou bezwen l tou pou sante pòch lan, ou bezwen l tou pou sante w. W ap enfòme, se vre, avèk tout desizyon sa yo, zanmi m, mwen konseye w, si w ta vle wè bagay yo, mwen kapab ede w, mwen kapab coach ou, mwen kapab itilize w kòm, itilize tèt mwen pou ou kòm yon menè, pou m moutre w chemen an. Si ke ou prale yon kote, ou bezwen yon moun ki pou moutre w chemen an. Paske tout moun ki pral yon kote bezwen yon moun pou moutre l wout lan. Paske l pa t konn wout lan deja. Paske l pa konn kote l prale. Men pou kapab fè siksè nan biznis lan, ki se TLC, zanmi m, yon fason ou kapab fè kòb, pale ak yon lòt moun pou l rantre nan biznis lan, pou l lanse pwòp biznis pa l. Pandan li lanse pwòp biznis pa l, ou menm ou jwenn yon benefis. Yo peye w dèske w pale ansanm avèk moun nan pou l chanje vi l. Jodi a, se moman pou mwen menm avèk ou nou kolabore pi plis. Paske, demen si Dye ve, trè byen mon gars, trè byen, n ap pale konsènan de yon antrepriz ki se TLC, ki se TLC, TLC, ki di totalman lavi chanje. An espanyòl, li di totalmente cambia de vida. An anglè, li di life, total life changes. La se chanje lavi. Total chanje lavi. W ap wè byen, mwen gen yon nonb de tan m pa travay, m t ap trakase tèt mwen, m bezwen al lakay mwen, nan moman sa la, afè al lakay lan, m pa pè sa, aprè kèlke semèn la, m di, fly, depi yo bay avyon an, m ale, m pa bezwen pè pou sa ankò. Mwen konseye w, ou menm ki vrèman entèlijan, se okazyon pa w la, se okazyon pa w la. TLC peye w bonis pou sa. Sòti de 20 dola rive 500 dola. Depandamman de package oubyen pake moun nan achte lè l antre a l achte nan TLC. Ou wè byen? Depandamman de nonb de pake moun nan achte lè l antre nan TLC. La a, si ou kapab wè, sa son tip davantaj, depandamman, sa depan de ou, paske moun achte w ap touche, dèske ou vin gen team ou, ou vin yon lidè. Ou wè kote ou pral fè lajan ankò? Ou vin gen team ou, ou vin yon lidè. Kounye a la a, w ap ede moun, w ap kotche, ou vin yon lidè. La a, ou kapab. Hein? Ou kapab. E twazyèm fason ou ka fè lajan nan TLC, moun pral vle ede l e lè ou vle yon lòt moun rantre nan biznis lan, moun sa li lanse pwòp biznis pa l tou, chak yon moun li envite, ou vin genyen yon ti pousantaj sou moun li envite a. Ou vin gen, ou wè, ou pa menm konn moun nan non, moun nan envite l, li envite moun nan, ou menm ou vin gen yon ti pousantaj sou moun li envite a. Ou wè, bagay lan, se yon bagay ki vrèman fasil. Lanse biznis ou, e envite moun, epi y ap peye w. Sa, se yon kado y ap ba w. E nou ka fè de 10 pousan rive 50 pousan. Depandamman nan ki ran, kounye a m ap pale yon lòt tèm, m ap pale de ran. Ayisyen yo konn sa byen, lè m ap pale de ran, n ap pale de dimansyon, kounye a ou kòmanse chanje kad, ou kòmanse chanje nivel. Ou sòti nan A, ou al nan B, ou sòti nan B, ou antre nan C, C, D. Ou kòmanse fè lajan. Mwen menm la, tout rèv mwen, se pou m arive yon direktè nasyonal. Lè sa a, moun anba m yo ap travay, m ap travay, menm pou m ta menm rive yon anbasadè, kòman sa? Hein? Se pezape zwazo fè nich. Hein? Men la, anbisyon m kounye a la, aktyèlman la, pandan m ap pale ansanm avèk nou la, zanmi m, frè m yo, mwen vle rive nan direktè nasyonal. Ok. De 10 pousan a 50 pousan, depandamman nan ran ke ou ye a, w ap jwenn nan biznis ou an. Soti nan premye ran moun ou an rive nan dezyèm ran moun nan biznis ou yo, nan team ou an, w ap resevwa pou sa. Hein? W ap resevwa pou sa. Fason se lè team lan kòmanse grandi, li kòmanse vin gran. Ou fè plis kòb toujou. Lè team nan kòmanse gen 20 moun, 30 moun, 50 moun, 100 moun, hahaay! Team sa son team ki, kounye a ou pa vin gen team ankò non, ou vin gen yon sosyete. A lèd de sosyete sa, w ap viv. A lèd de sosyete sa w ap viv. Lè sa, w ap travay moun y ap travay, epi w ap baton pou n ale. Ok, men poukwa pa 500 moun, poukwa pa 10 000 moun, depandamman jan moun ou yo travay. An nou avanse, katriyèm fason ou kapab fè kòb nan TLC, se lè ou direktè. Ha! Lè ou direktè, ou gen yon lòt bonis ki pale de igualasyon. Ou wè byen, bonis sa a pale de igualasyon. Igualasyon nan, pou ki sa? Se lè ou vin genyen yon 50 pousan sou tout moun ou genyen gwo nivo yo, e nan team lan plis. Ou vin gen moun ki ba nivo yo, 10 pousan sou tout moun sa yo ou genyen an. Sa se dezyèm nivo nan team lan. Moun ki gen dezyèm nivo nan team lan, w ap vin gen 10 pousan sou yo. Ebyen, sa ki enpòtan, ou dwe rete santre, e lanse team ou an jodi an, mwen kapab ede ou. W ap benefisye, ou menm menm, nan ran ke w ye a, 10 pousan kòm direktè nasyonal. Men, èske TLC a pa yon jwèt? Men lòt fason sou binè a, sou binè yo, w ap touche 12 pousan sou binè yo. Dènye fason pou fini, mèzami, fanmi, pou fè kòb nan TLC, dènye fason an, ou kapab fè kòb lan nan biznis lan, se lè w ap pran, ou rive pi wo toujou, m te pale de direktè, kounye a ou vin direktè nasyonal. Lè w direktè nasyonal la, lè sa ou vin kite, m te kapab pran tèm sa, ajan kad, direktè administratif, direktè pedagojik, lè sa ou prèske yon fondatè. W ap touche lajan. Lè w vin direktè nasyonal lan, konpayi an fè w kado 1500 dola vèt. 1500 dola vèt. Avèk 1500 dola sa ou ka fè sa w pi pito. Anpil kòb wi Ayiti. 1500 dola sa, anpil, anpil goud wi. Si ou rete aktif nan ran, men ni wi, si w rete aktif nan ran, chak mwa, w ap touche 1600 dola. Plis kòb ou travay. Sa se yon kado. 1500 dola a, se yon kado. Men depi ke ou rete nan ran an, w ap touche lajan. Ayayay! Se ran sa m ap di nou an. Hein? E pa anbisyon n ye, depi ke m ap travay, fòk m kapab genyen e dimansyon. Nan tout kote w ye, ou lekòl, fò w pase de klas. Se sa se ran. Hein? Ou te nan kindègatenn, e klas dè poupon. Apre w fin kite e m ale pi ba nèt, w al nan klas dè poupon, klas dè peti, klas dè mwayen, klas dè gran, apre sa pou w gradye, pou w rantre nan klas preparatwa. Ou rantre preparatwa 1, 2, elemantè 1, 2, kounye a se premye ane, dezyèm ane, twazyèm ane, e antre nan katriyèm, senkyèm ane, epi senkyèm ane, sizyèm ane, setyèm, nevyèm ane, ou wè byen, setyèm, uityèm, nevyèm. Aprè ou rantre nan klas imanitè, aktyèlman la, Ayiti m tande se yon NS 1, malgre nou pa prepare pou sa, NS 1, NS 2, NS 3, NS 4, ki se bachillerato. La a, ou vin pran ran. Lè w sòti nan katriyèm ane bachillerato, kisa w mande? Ou mande pou inivèsite. La a, ou pral nan fakilte pou espesyalize nan yon domèn, se sa l ye. Se poutèt sa n ap travay. Ya, mwen vle ran sa a ki se direktè nasyonal. Pou m kapab touche lajan. Nan TLC, si tèlman TLC sa a gen benefis, yo pale de G5. Si m pa di G5, an anglè yo di G5. G5 lan, chak ou fè l, chak ou genyen 5 nouvo moun ki achte sou website ou a, ou genyen yon bonis. E sa rele G5. 5 nouvo moun sa yo, w ap arive jwenn bonis nan men konpayi an. Chak nouvo 5 moun ki achte sou website ou an, w ap touche. A! Aprè nou pale de 5 nouvo sa yo, moun yo ki achte sou website ou an, konpayi an fè w kado yon bonis lajan. E gon lòt bagay ki rele sa a, Klèb 120. Mwen, m pa ko fè Klèb 120 an, men m kapab eksplike nou l. Klèb 120 an, ou menm, chak moun ki fè l, chak mwa, moun yo ap fè kado lajan. Kounye a, y ale nan tiraosò. Hein? Yo fè kado lajan. Konsa tou, gen moun k ap fè kado machin. Hein? Paske mwen menm, m pa ko nan standa sa yo, m p ap pale de afè machin nan, m fèmen bouch mwen. Men lè m rive nan standa wo, m kapab postile tou. Ou konprann? Men mwen menm, kote m ye a, m p ap kache nou. Gen, anplis, nou, Klèb 120 an, nou toujou ap bay lajan. Enhen, chak mwa. Mwen menm, m pa ko nan standa pou m fè kado lajan chak mwa. E pa paske m peng, ni m di, m pa ko nan standa pou m fè kado lajan. Fò m fè kado atè, aprè m al fè moun ki genyen kado. Ou konprann? Pa ko fè sa mwen menm. Sa m sensè avèk nou, mwen pa ko nan klèb 120 an. M pa ko fè l. Dakò mezanmi? E gen moun k ap fè dè milyon dola k ap pale avèk ou, k ap motive w nan TLC. Hein? Nan TLC, sa 100 rasis. Hein? L ap moun ki fè kòb deja ap motive w pou fè lajan. L ap motive w pou fè lajan. Motivasyon se yon bagay ki byen, ki agreyab pou tout moun. Men, mwen menm avèk ou, an nou oryante nou. Mwen menm, vèb m itilize detanzawot pandan ke m rantre nan TLC, se reyaktive, reyoryante, replanifye. Se reyoryante. La a, se an kad de filyè mwen pale. Ou menm ou kapab chwazi, ou kapab kontakte nou pou konnen plis toujou de TLC. Se sa nou t ap pale ansanm avè w. Nou pale w nan konpansasyon TLC an, nou pale w tou konsènan kòman w kapab achte medikaman, kisa medikaman an genyen, nou pale w tou kòman w kapab fè kòb tou nan TLC. Bravo, mèsi. M pa bezwen di nou, malgre nou konnen m te renmen ri, nou konnen lè kè a kontan, toujou gen plis souri. Mèsi, mèsi mes amours, mes amours, mèsi. Tchaw, tchaw.